Sa yo pa jwenn pou yo manje la menm menm. A m ap tande y ap menase w. Sa k pase? Bon, bonswa Guy, bonswa e chak moun k ap tande emisyon aswè a. E monchè, e aswè a se yon plezi ankò e pou nou pale e sou dosye lazil la. M pa konn si w tande m byen paske yèswa. Wè, gon ti koupi, Jeff, nou pa gen anpil tan, nou prale straight. Yèswa, ou te fè yon entèvansyon sou radyo a, e sou sa k ap pase Lazil, aparaman gen bann chanprèl k ap manje moun. E 21 moun mouri deja, ti jèn, granmoun, moun ap mouri Lazil. E ou fè yon entèvansyon yèswa sou sa, e aparaman gon ougan ki rele w, ki ba w presyon. Men m pa konn ougan sa genlè pa gen je, m pa wè sa l pral manje la. Se te pou konesans gen konesans, men pa gen gason. Hein? Jephte, èske, blag apa, èske w resevwa apèl, menas pa rapò a enfòmasyon w ap bay sou sa k ap pase Lazil la? Jeneralman, a 4 è di maten, mwen gon moun ki rele m. Sè dènye tan, mwen gen toujou gen anpil moun toujou ap rele m pou yo felisite m pa rapò avèk Guy Wewe k ap fè yon pakèt entèvansyon sou mwen, mwen m panse m toujou pran apèl kòrèk. Epi gon nimewo ki rele m a 4 è di maten. Mesye, li pase 46 24 37 37. Mesye a rele Samson. Li di Jephte mwen felisite w pou travay w ap fè a. Mwen renmen travay la. Epi m wè w ap denonse sa k ap pase lakay ou Lazil. Epi misye sonnen klòch li. Epi, men sa pa etone m. M di, antouka ou konnen bagay yo, n ap lite. Misye di m konsa, monchè sa w ap fè a, fè l byen e bat pou fini byen ladan l. Men avan li te anonse m ke li se Samson, l ap viv nan dezyèm seksyon Baradè e l se fanatik Guy Wewe Radio a. E se sa misye fè m konnen. Men Jephte pa fè mal konn kay dyab. Jephte. Bon, genlè pa gen omlèt san kase ze, n ap oblije pran l. Si misye fanatik mwen, se mwen ki ba w mikwo. Lojikman, e mwen pou misye ta manje anvan pou pa jwenn mikwo. Monchè, alò, se sa. Misye di misye fanatik radyo a. Men, e Samson di m, si sa m ap fè a, bat pou m fini byen ladan l. Mwen di misye, menas w ap fè a, li pa enpòtan pou mwen. Si w gen plis enfòmasyon de sa k ap pase Lazil la, paske jodi a, mwen avèk Assad Volcy te envite nan emisyon Assad Volcy, ki te pale de bann k ap fè travay sa Lazil la, se Baradè l pa rapò avèk enfòmasyon ke m te. Men si w se yon ougan Baradè. Ben Assad nan chanprèl. Ou rele m. Ou rele m, ou pale avè m konsa, ou se yon moun ki gen enfòmasyon. Èske ou ka pale? Misye di m pa gen plis pou ou. Misye sonnen klòch li ankò, misye di sa w ap fè a, fè l byen bat pou fini byen. Donk, ou pran sa kòm yon menas? Bon, jeneralman, se yon menas. Men, antouka, bon. Kanmenm, nou deklare l sou radyo, men nou pa pè. Nou pa pè. Nou pa pè. Timoun pa al nan jandam. Mwen wè, oh. M wè ou bay yon ansanm de enfòmasyon yè swa. M t ap gade ti ekstrè w te fè sou, m gade yon ti ekstrè entèvansyon lan avèk Assad. M wè gon pakèt mo w di m, kokoye twa tèt, bourik bagay. Kote w jwenn pawòl sa yo, monchè? Jeneralman, yon nèg ki sòti Lazil, l ap trè difisil pou l pa tande priyè sa. Se yon ekspresyon mistik ki egziste vrèman lontan nan komin nan. E moun toujou fasil. E a chak fwa m gen chans pale de Lazil, yon bagay mwen konnen trè byen. Men pèsonèlman, pa nan sans. Bon, alò, Assad menm panse m lòt bagay tou, men se pa nan sans sa. Okontrè, Assad mande m èske lè m vile disparèt, li disparèt. Sa l ye la a? Eksplike m non. Sa, repete sa w te di ankò. M ta renmen tande l. Gen moun la ki pa tande l. Lazil boutoul, larivyè mennen pwen, dlo mawon fon sèl a dlo sèpan, kokoye twa tèt, se sèl Lazil sa fèt. Yon kokoye kase epi l repouse a twa tèt, milèt fè pitit, kite bòy bouyi, bòy pa konn kraze. M konn sa, m konn milèt fè pitit la, m konn bòy la. Bòy bouyi, bòy pa konn kraze, a di m gen pasyans, m ap jwenn avè w kanmenm. M konn sa. Bon, antouka, e m byen kontan ke w denonse sa paske si li rele ou nan telefòn e li di w sa w ap fè a fè l byen e ou gen konfimasyon avèk Assad Volcy ke sa k ap pase Lazil la, Assad se nèg Lazil. E sa Non, Assad se nèg Fondènèg. Oh, Fondènèg, I'm sorry, se vre, se vre, se vre. Assad se yon Fondènegwa. Wi, se nèg Fondènèg. E sa k ap pase a, e li di w li, e se Baladè li soti, se sa, Bala? Monchè, se yon ougan moun yo akize. Yo akize nan komin Lazil. Alò, selon popilasyon an, pa gen yo nan jounalis, e selon popilasyon an, yo akize yon ougan rele 7 Kòtèj. 7 Kòtèj la te fè yon pèlerinaj nan zòn nan. Pèlerinaj la se yon kote ke yo pran bèf, kase vèvè, fè yon pakèt bagay. Donk, yo konn itilize de bann chanpwèl. Gen yon seri lòt anperè nan zòn nan. Alò yo pa t idantifye vrèman bann chanpwèl sa a te nan zòn nan, se te bann chanpwèl ki te sòti nan lòt zòn. Efektivman, enfòmasyon yo bay ke bann chanpwèl sa a, yo sòti nan Baradè. E se vann yo ta vann. Alò, sa m ap di yo, se selon popilasyon an, nou pa ka konfime l rapid konsa, se selon popilasyon an. E paske si w al sou paj Facebook mwen, w ap wè pa gen yon moun apre enfòmasyon m bay la ki Jephte w bay manti, Jephte sa w di a pa sa, w ap jwenn tout moun konfime sa m di. E mwen menm, k ale pi lwen, pa rapò avèk enfliyans mwen nan komin Azil, mwen rele majistra Lazil la, mwen pale avèk ansyen direktè ona depatman dè Nip lan ki se nèg Lazil, Mesye a konprann sa, e sa k ap rive a, sa m esplike a, efektivman li fèt. Men majistra li menm, pa bò kote pa l, mwen te pwopoze l yon mezi pou l pran. Yon seri de ansanm mezi pou l pran. Bon, li tande m kòrèk, e li fè konnen m ap tou pwofite anonse moun Lazil yo, majistra Ifeta, li pwomèt avèk popilasyon an, li menm ansanm avèk BSAP e ougan ki nan zòn yo, manbo, pè yo, pastè yo, li pral chita ansanm avèk yo pou yo kapab sòti yon lèt pou yo pran ansanm de mezi pou frennen sa k gen nan Lazil la. E pou ale pi lwen, m ap fini tou, pè Lazil la selebre e an dirèk, sa disponib kounye a yon moun ki vle gade l, ale sou Lazil se pa m, m ba l kredi a, li mèt al gade l ap jwenn pè Luckson ki fè yon antèman de yon apantè yo ta idantifye oubyen yo ta di ki mouri nan menm sitiyasyon sa k ap pase Lazil la. E pè a li preche pou l fè konnen ke moun yo ann pa vann imaj sa a, men li menm pa bò kote pa l, li kritike otorite Lazil yo e li di otorite Lazil yo, yo pa pran ansanm de mezi, men li menm, antanke Pè Luckson, li rele pas, li rele ougan yo, moun ki konprann sistèm mistik la pi byen, e l chita pale avèk yo, li anonse nan selebrasyon antèman an li t ap fè a, ke moun Lazil mèt kòmanse vakye avèk aktivite yo kòrèkteman, jan sa te konn fèt avan, paske li chita sou sa deja. Trè byen. Antouka, rele manman w, rele papa w, bòdè. Mete granmoun sou ou.